Bri tout kalte, monte desann, chofè ak demachè k ap fè dilijans pou ankouraje pasajè yo monte nan machin yo pito, plizyè liy bis ki fè vwayaj ant Pòtoprens ak vil pwovens yo k ap tann tou pa yo pou chaje, pasajè k ap defile monte pran plas nan bis yo pou ale andeyò, se konsa anbyans lan ye nan estasyon Pòtay Leyogàn ak Gonayiv nan Pòtoprens. Ak souri sou vizaj yo, kèk vakansye nou poze kesyon sou rezon vwayaj yo an pwovens eksplike peryòd vakans lan se pi bon okazyon nan ane a pou y al pran plezi yo, jwi lavi yo, epi fè nouvo zanmi. M kontan pou m pase yon semèn ann Ayiti. M santi m felis anpil. M pral benyen nan plaj. M santi m kontan paske nan moman sa a. M prale an vakans pou m al bwè ti kokoye woule m, benyen nan rivyè. Trè espesyal pou mwen, se lè sa a m pran tout plezi m pou apre yon ane fristrasyon. Kèk timoun nou te rankontre tou pa t kache kontantman yo paske yo jwenn kat blanch pou al banbile pandan vakans yo san kè sote pou paran ki ka kouri dèyè yo pou leson ak devwa yo, jan sa konn fèt pandan ane lekòl la. Yon lòt kote, kèk vakansye tou pwofite lonje dwèt sou kèk chofè yo di ki pran plezi monte pri kous machin yo pandan peryòd vakans yo, paske gen anpil moun k ap vwayaje. Yo mande ministè afè sosyal foure bouch nan koze a. Kèk chofè rekonèt vakans yo se yon peryòd kote anpil lamama antre, sepandan yo plenyen pou pri gaz la ki ogmante a, sa ki lakòz yo blije ogmante pri trajè yo. Peryòd vakans lan, li toujou mye nan trafik lan. Pa rapò avèk elèv yo ki fin konpoze, ki nan vakans, yon ti jan pi mye, nou jwenn moun pi fasil. Gran vakans yo se okazyon pou moun pran plezi, repoze, men tou se yon moman pou anpil moun al rejwenn ak fanmi yo, yo pa wè pandan tout ane lekòl la.